Jodi a la nou pral pale w kòman travay Pòtigal fonksyone. Paske m jwenn anpil moun mande m, Johnny Bassos, kòman sa ye Pòtigal. Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Se Johnny Bassos ki lan kay la ansanm avè nou. Jounen jodi a la paske m jwenn anpil zanmi m ap mande m, kòman, Johnny, èske Pòtigal fonksyone menm jan avèk tout lòt peyi yo? Kòman lè travay yo ye? Èske travay peye? Kòman sa ye? Èske si w ap travay, èske w ka aprann yon bagay? Èske w ka al etidye yon bagay? Èske kou pwofesyonèl yo peye? Èske inivèsite peye dèyè a? Jounen jodi a la, se sa menm m pral esplike w nan videyo sa. Bon, travay Pòtigal li menm, ki jan sa ye? Se menm jan avèk Brezil li ye. Se 8 è tan li ye. Pa okipe pèsòn moun k ap di w ou ka fè 6 è tan travay. Bon, gen posiblite pou yon moun fè 6 è tan travay, sèt. Men, se pitit tè a ki jwenn avantaj sa yo. Se sa m vle n konprann. Tande sa m di nou an wi. Gen avantaj la, sèt, men, yon egzanp, yon moun k ap etidye. Isi Brezil, egzanp, ok, egzanp Brezil. Yon moun k ap etidye, ki brezilyen k ap etidye. Sa vle di, li gen dwa aprann yon bagay, lè sa li ka mete demi jounen travay, epi rès tan l al lekòl. Bon, ou etanke ou menm ki etranje, sa yo pa tèlman ouvè pòt sa pou ou. Bon, Pòtigal li menm se 8 è tan travay li ye. Kounye a la, egzanp, w ap travay nan yon lè komèsyal. Si w gen volonte, ou gen devouman vrèman vre pou w aprann yon bagay, ebyen, ou gen dwa ale lekòl leswa. Ou fè sakrifis la avèk tèt ou paske se pou w l ap bon. Nou p ap antre nan twòp detay. Bon, kòman travay yo ye? Bon, travay Pòtigal, depi w tande ou gen kapasite ke ou gen yon kou pwofesyonèl vrèman vre, tankou ou ka travay sou pwofesyon w, yo pa gade w ni sou koulè po, ni sou cheve w, ni sou prent zòtèy ou, y ap ba w travay sou pwofesyon w lan. Paske mwen menm m te aprann empilladera isi Brezil, bon, mwen menm lè m rive Pòtigal, e sou li m te travay, paske m prezante sètifika m, yo ban m travay sou li. Bon, kounye a la, gen moun k ap poze m kesyon, èske lè w al, ki, èske lè w al fè entèvyou nan travay, èske yo rele w rapid? Bon, depi yo bezwen moun, depi yo bezwen moun vrèman vre, m ba w garanti ou p ap menm rive lakay ou menm, y ap gentan rele w, y ap di w pou w pase nan empresa pou w vin travay. Se konsa l ye, guys. Bon, videyo sa pa t ap fini si m ta pran esplike w pou m ta di w kòman Pòtigal ye. Guys, m pa mande w yon pil bagay, tanpri. Abòne avèk paj la ki se Johnny Bastos. Guys, m toujou la, m la pou ou. Nan lòt videyo a, m pral pale w kòman kay ye. Yon moun ki bezwen lwe kay, kòman sa ye. Guys, se te yon reyèl plezi.